Bagay karantèn sa kraze m de tout sans. Kite m rele konpè Bruno pou m wè si m twouve l. Kraze m, kraze m, se pi gwo tò bagay kowonavis sa te ka fè m. Kraze m. Wi, alo konpè Bruno! Wi, wi, monchè, men w lage m, monchè, ou lage m, ou konnen m pa t janm gen tan pou n te pale. Mwen, m pa janm rele mwen, monchè. Wi, wi, monchè, ou konn poukisa m rele w la a? Wè tout konsèy ou t ap di m yo, lè ke m t ape remake Silvina, ou te di m chwa sa p ap bon pou mwen. Monchè, ou gen rezon. Monchè, lè m di w Silvina se yon fanm ki salòp, li salòp de tout sans, wi. Enben, monchè, bon ou te konn di m li salòp. Se kounye a, se bagay karantèn sa a ki fè m wè Silvina se yon fanm ki salòp tout bon. Sa w konnen Silvina fè? Òtrejou, Silvina retire yon kilòt. La, li ta pran li benyen, li retire yon kilòt. Mezanmi, konpè Bruno, si w wè fouk a kilòt sa a, li jòn! Li jòn, li jòn! Mesye, gade yon bon ki fanm m tonbe. Monchè! Bagay karantèn sa a, li kraze m rete chita lakay sa, li ban m kè tounen. Yon manje ankò, m santi m pa byen, m di fè yon soup pou ankò. Ou konnen Ti Toto, Ti Toto, sa k fèt, fink fèt la? Li retire yon daypè, se devan chodyè a nan lakizin nan, wi. Li mete daypè a. Monchè, lè m di w Silvina se yon fanm ki salòp. Mezanmi, kòman nou ye? Nou anfòm? Non pa m se Tonton Bichano, kòm nou konnen m deja. Enben, vini m isit, isit nan kay isit. Enben, jis pou m enfòme nou ke, pou m di nou si nou pa t konprann mo pawòl prezidan te di a. Enben, ti rès la e pou pèp la. Enben, e pa nou jwenn vre. Men nou twouve yon kowonaviris ki vin kraze lemond. Ou pa t janm konprann. Ti rès la e pou pèp la. E pa kowonaviris vini pou ou vre. Tèlman li vini pou ou, men li mete w an karantèn. Ou pa ka soti deyò. Enben, ou panse w ta pral jwenn yon kichòy. Lè w wè li t ap mete senatè, depite w deyò a, enben, lè li te di w ti rès la e pou pèp la, ou panse w ta pral jwenn yon bagay vre? Kote se vre? Enben, kounye a, men se yon viris ou vin twouve. Enben, men tèlman yo mete w an karantèn, gen kouvrefe. Tout sa e ti rès la, ti rès la e pou pèp la. Kouvrefe, depi 8 è, tout moun andidan kay. Ou pa rantre, baton nan dèyè w. Nou pa te janm konprann, ti rès la e pou pèp la. Enben, lè yo mete w an karantèn konsa, ou panse w ta va jwenn yon kichòy? Ewe! Sèlman y ap di w lave men w avèk dlo, avèk savon, pa ba moun nan 1 mèt de distans, pa bobo avèk moun, pa ba moun lanmen. Wi, se vre. Men mezanmi, pran pil prekosyon, paske kowonaviris ap fè anpil aktyalite nan mond la. Ou tande konbyen moun li tiye?